ki koze sa plis, ki vrèman enpòtan, sa fè m di yon moun, depi w wè ou ansent w ap pòte yon timoun, li vrèman enpòtan pou ale kay doktè. Paske ou gen dwa gen kèk bagay k ap fòme ou pa konnen ki kapab afekte timoun nan ki nan vant ou. Ok? Ebyen sa, sa se youn nan gwo, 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 gwo koz mes amours. Ok? Se kote ke yo di pandan ke manman ansent, timoun sa, ok, ki pral fèt, ki pral gen 2 sèks bouboun a gigit lan, pandan ke manman ansent li mes amours, Andedan nan gland surrénal manman an, banm ekskize mwen pou mwen mete nou, pou m eksplike nou kisa ki gland surrénal, lè w tande gland surrénal ou tou wè ren tou parèt la, ok ban mwen m te mete foto sa pou nou, ok, so ban mwen retire sa pou nou kapab wè l byen, ok, so gland surrénal mes amours, So, andedan gland surrénal manman an genyen yon tumeur k ap fòme. So, sa se youn nan koz tou mes amours. Andedan gland surrénal manman an, pandan ke manman an ansent, manman gen yon tumeur, sa se youn nan gwo koz ke anpil rechèch, yo fè anpil rechèch e sou li mes amours, ok, so sa se youn ke mwen di nou yon gwo koz, ok. Ki lòt koz ankò mes amours? Ok, ki lòt koz ankò? Sak fè mwen diw sa se yon gwo koz paske gland surrénal yon moun, gland surrénal ou, pa bliye gland surrénal ou mezanmi m pa vle rantre twòp dans les détails non mes amours, ok so m pap vrèman fè kou avèk moun ki pral konpoze. Gland surrénal ou mes amours kisa ke li pwodwi? Li pwodwi on pakèt lòt òmon kòm andwojèn e avèk tant dot òmon. So òmon sa yo swa ke lè gland surrénal sa swa li degaje l mwens, swa l degaje li plis, ebyen li afekte timoun sa k ap fòme andedan vant manman an. Èske jiskisi nou ansanm avè m mes amours? Èske nou tande sa mwen di nou an? Ok. So banm gade comment nou yo la anba live lan. Ok. Pliske gland surrénal ou mes amours, ok, gland surrénal ou li menm li degaje an seri d'òmon, òmon sa yo, yo menm si li mwens ou di mwen li vrèman plis, an nou di si gland surrénal ou, an nou pran pa egzanp pou òmon ke nou rele òmon testostewòn, testostewòn ou wè tès ladann, ou wè testikil pati gason. Si pa egzanp manman an te ansent epi se tifi l t ap fè epi li genyen timè sa o nivo gland sirenal ke mwen te di nou an, ok, pandan se tan si li devlope plis twòp òmon o nivo òmon testostewòn nan guys, ki se òmon gason alò ke se tifi moun nan t ap fè, so timoun sa lè l fèt l ap parèt li se yon fi, li ba ou karaktè fi, men lè ou ale o fon, si w al nan pati jenital li, w al gade nan lòt bagay li, w ap gade ti gigit lan ki plante nan mitan bouboun nan. Èske nou konprann, mes amours? Ebyen vice versa mes amours, si pandan ke manman sa ansent, manman sa se ti gason ke li tap fè, men òmòn kay nou menm medam yo kòm òmòn pwojestewòn, sa se youn ladan yo ok, li devlope plis, ebyen gason sa piske son ti gason manman sa tap fè, piske vin gon pwoblèm o nivo òmòn sa ki degaje twòp ki afekte timoun sa ki nan vant lan, epi vin wè ke manman sa li gen pwoblèm, li gen tumeur lan andedan gland sirenal li ok, so lè manman sa vin fè timoun sa wap wèl parèt fizikman son gason, men lè wale wal gade nan pati li w ap wè l gen bouboun tou. Nou konprann? So se konsa, pa gen anyen ki konplike la, li vrèman senp. Mwen ansent, m konnen se tifi m ap fè, men piske mwen gen yon pwoblèm o nivo òmon gason, ok, ki devlope plis, epi l ap vin fè m fè yon timoun èmafwodit, sa vle di lè m fè timoun sa, menm si se fi doktè te di m ap fè, l ap parèt yon tifi se vre. But men andedan pati pou tifi an, l ap gen yon ti gigit. Ok? Tankou ti kouzin mwen m di nou ki te rete lakay mwen an ke m pa t janm konnen an, m di w, li menm ti gigit li a jan ke l te ye, li te plante nan mitan ti bouboun nan. Li pipi nòmalman tankou fi, bagay sa yo. Ok? Yo fè nou konnen pi devan ankò mes amours gen 2 lòt gwo koz. Ban m ba nou lòt 2 gwo koz. Nou gen yon bagay ki rele alpha gen si moun nan gen yon rediksyon ou di mwens yon defisi yon nan 2 anzim sa yo youn ki rele alpha reductase ok. So anzim sa yo yo menm se yo menm ki pral transfòme, ki pral fè transfòmasyon, pa egzanp, testosterone kay gason yo, ok? Anzim nan konsa l rele, m pa mete, m pa wete, se konsa l rele. Ou konprann, se pa mwen menm k ap ajoute, m pa pale anglè, se an kreyòl m ap fè live. Ok? Kòman w ye Rosine? Rosine ou pa share live la. Ok? So guys, nou gen, si gen defisi o nivo anzim sa ki rele 5 alpha reductase, mes amours, ki se yon anzim ki kapab, ki transfòme pou testosterone, ok, kay gason yo, ok. Si moun nan gen yon defisi nan sa, w ap fè yon timoun avèk ni gigit, ni bouboun, ok. Dezyèm anzim ankò ke yo rele 17 beta hydroxysteroid. Oh my God, gade jan yon mo long. Ok, mwen oblije ekri mo a. Tèlman long, ok? Si w gen defisi nan antre 2 anzim sa yo, ok? Men dezyèm òmon sa ankò, mes amours, si pandan ke w fin fè timoun nan, ok, a la nesans, epi ke doktè di ke ou gen tèl defisi de li, li afekte timoun nan, so, ou vin fè timoun sa ke nou rele ki fèt a ni bouboun, ni gigit. Pa bliye genyen 2 tip èmafwodit. Ok, gen 2 tip. M fè anpil, anpil, anpil rechèch, gen ki di 4, men nòmalman genyen 2 tip èmafwodit. Gen yon èmafwodit li menm, ok, ke nou kapab di, moun, nou te kapab di ke li fo. So, e vle di lè m di ke li fo, timoun nan te gen dwa fèt konsa, epi apre sa, li vin rete, li vin chanje. Ban m eksplike w. Manman m te fè m, pa egzanp, an nou di ke, ok, se fi mwen ye, but mwen gen, si pa egzanp m te gen òmon, m te gen pati gason, gigit lan, men gigit lan, li pa vrèman devlope, tankou 2 boul grenn yo, ok, 2 boul grenn yo, yo pa desann, yo rete andedan vant mwen. La, yo rele mwen se yon fo èmafwodit. Ok? A vle di bouboun mwen, m ap toujou jwenn li m sèvi pou m fonksyone avè pati bouboun mwen. Ok? Paske gigit lan, ti grenn yo, yo pa desann. E sa fè l trè enpòtan lè w fè yon ti bebe. Si w gade w wè ti grenn li pa desann, fò tou lè 2 ti boul grenn timoun nan desann, fò w byen ap gade gade, si w wè yo pa desann, ou sipoze al wè doktè avè l o pli vit ke posib, ki sa k fè ti grenn nan pa desann. Si s on ti fi ou fè tou, ou wè timoun nan fèt avèk, kòman je rele klitoris, m pa konnen, ti bagay, ti kè militon ki soti long, yo konn di gen moun, kòmsi moun ki lèsbyèn yo, ok, ki gen bagay long long sa yo fèt ansanm avè l, fò w al konnen sa k fè kè militon timoun nan long konsa. Ok, fò w konnen ki sa k fè kè militon long konsa. Ce qui veut dire, guys, si pa egzanp, si se o nivo kay gason an, manman fè pitit lan, se yon ti gason ke li ye, but bouboun nan, ovè, li pa tèlman devlope, ok? Pati kay fi an pa tèlman devlope, se yon gason li pa tèlman devlope, li rete andedan vant timoun nan. Ok, li pa devlope. Dans ce cas là, timoun sa kapab ale kay doktè au plus vite que possible pou yo retire youn nan sèks sa yo. Atansyon! Pafwa yo di doktè konn retire youn ladan yo tou, epi pandan timoun nan vin ap grandi, sa ke doktè te retire a, epi se li menm ki vin sòti. Ou konprann? Se li menm ki vin sòti. Pa egzanp, ou konnen se te gason epi sèks fi an, ou panse pa vrèman devlope. Yo pran li, yo koupe l, epi lè w gade, ou wè timoun nan vin bagay. Nou pa konn wè yon seri de gason k ap detaye, k ap fè grimas. Ou konprann sa m di w? Sa vle di, ofiyamezi l ap grandi, li retounen devlope ankò. Ou konprann? E sa k fè gen doktè, avan ke yo fè sa, konsantman sa yo ba, yo bay paran, fòk ou siyen l. Si w pa siyen konsantman sa, se pa yon operasyon ke doktè a pral fè konsa. Dayè ou pa vin di yo, non, m t ap kite pitit mwen jan l te ye a, m t ap kite l konsa. Ou konprann? So, ti kouzin mwen m di nou ki te konsa, ki te genyen bouboun nan, epi ti gigit lan te plante nan mitan, se ti bout chouchout la, guys, ki te plante nan mitan ti bouboun nan, ok? So, li pa t, apre sa m kwè li te vin gen mari, wi. M pa konn kòman l te fonksyone avè l. Ou konprann, se pa moun janm tande pale de li ankò. Ou konnen moun andeyò, pa vrèman tande pale de li. Li te vin gen mari l, but tete l pa devlope. Li pa t gen tete. Lestomak li plat tankou lestomak gason. Piga nou ri non anba live la. Lestomak li plat tankou yon gason. Li pa t gen tete, tete l pa t devlope. Malgre manman m konn ap ba l ti soutyen, ba l ti bagay met sou li, nou tou di manbo l pa gen tete, tete l pa janm sòti. Si w ta gade w gon timoun, ou wè pandan ke li vin nan laj pibète, ou wè l poko janm gen règ. An nou di ke timoun nan wè l gen 14, 15, 16 an, ou yon timoun gen 18 an li poko janm fòme, ou pa janm fè doktè avè l, li pa bon. Ok, tout sa yo se symptoms yo ye. Kòman fè yon timoun nan laj sa, 18 an, 17 an li poko janm, m ka konprann gen moun ki di yo m fòme ta. Ok, men fò w al gade omwen pou gade se pa yon pwoblèm li gen o nivo sèks li, òmon ni. Youn monte sou lòt. Sa devlope plis. Ou te gen dwa fè fi, but gason vin devlope plis, li vin fè l kounya li pa janm gen règ nan men w. Ok? So fò w konnen tout bagay sa yo. Ebyen ti kouzin mwen m di w se te konsa l te ye, men vizaj li konn toujou plen bouton, lestomak li plen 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 bouton. Epi plat, pa gen tete, li pa t bagay. Men lè w ap gade l, lè l parèt devan figi w, ou wè li ba ou de vizaj, vizaj fi, vizaj gason. Epi l te gen de vwa, m te di nou sa. Li gen dwa di, Kouz kòman ye la? Kouz kòman ye la? Li te gen de vwa konsa. Ou konprann? So w ap wè moun nan rete, l ap chanje vwa, chanje vwa konsa. Ok? So jiske la èske nou konprann? Bonsoir Almond, malgre ou pa share le live. So jiske la èske nou konprann e sa ke mwen eksplike nou an, sa ki koz pwoblèm hermaphrodite lan? Paske guys, ou menm, nou menm fi yo pou nou ansent, nou gen òmon nou ki se progesterone e tant d'autres hormones ankò, fò yo vrèman devlope byen pou nou kapab ansent. Ok? Si pa egzanp, ou genyen, an nou di ke pandan ke ou vini ansent, pandan ke ou ansent lan ou vin gen yon swa yon ogmantasyon e òmon gason an, ou konprann bagay sa son fenomèn ke moun pap janm kapab konprann. Menm lasyans, m t ap li yon anglè ki se yon gwo ki etidye bagay plant, e animo, bagay sa, l di w bagay sa, menm yo, yo pa janm ka konprann bagay emafwodit sa. Ou konprann? So, si tout fwa jan ke mwen di w lan, pandan ke manman ou ansent, epi, menm lè ke manman t ap fè tifi, li gen vin genyen devlopman òmon pa gason. Sa pou yon òmon gason vin fè nan òmon fi? Enben, se sa k vin koz èmafwodit la. Li vin devlope plis, epi mwen ba nou tan dot koz, m pale nou de plizyè lòt anzim, ok, so, depi w gen e yon karans ladan yo, yon defisi ladan yo, ebyen, timoun sa w ap fè a, timoun sa ap èmafwodit. Èske gen anpil timoun ki fèt a èmafwodit? Pa vrèman. Sou chak, pa egzanp, m t ap li yon jounal an Frans, sou chak 10 000 ou 100 000 timoun ki fèt, e petèt yon grenn kapab soti avèk sèks ke nou rele bouboun epi gigit, mes amours. Ok? So, li trè enpòtan, lè toutfwa ou ansent, ale wè doktè 1. Paske si ou menm kòm manman ou gen yon timè andedan gland sirenal ou, e gland sirenal ou ki degaje.